Hello, hello, m espere ou menm k ap gade videyo sa ou anfòm e m ap di w byenvini sou chanèl la. Anfèt, mèsi a tout moun ki gentan abòne yo. Nou gentan a 150 abòne. Oh my God, that's so good. 150 abòne, n ap grandi, n ap grandi. So, jodi a m pote yon lòt ti videyo pou nou. M pral di nou 17 bagay ke petèt nou pa t konnen de mwen. E m si majorite ladan yo nou pa t konnen yo. Donk pou nou ka pi byen konnen kiyès mwen ye, ki moun mwen ye, sa m ap fè, tou sa, ak kiyès m ap viv. Donk m vin reponn 17 kesyon pou nou. Gen toujou wi, men an atandan nou pran 17 sa yo. Ok, so ret branche! Premye bagay pou nou konnen de mwen se ke bon non m se Fedna. Fedna David Charles. Charles se non mari m paske m marye. Ok, so David se non jèn fi mwen. Donk an kèlke sòt, m pa gen Perla nan non m. Perla se yon non m te genyen nan jeu de correspondance depi lè m ap fè katriyèm segondè. Yeah. M te nan jeu de correspondance epi m te konn al lekòl a lèt yo pou nou li yo entre filles, ok? Epi pseudonym mwen se te Perla, epi dikou medam yo pran plezi rele m Perla, Perla, Perla. Epi mwen menm tou m te byen renmen ti non an, donk lè moun mande m kòman m rele, m just di Perla. Ok, epi dikou li vin rete, epi m vin panse se non m tout bon, donk m mete l nan tout, menm nan fèy egzamen m konn bliye m mete Perla. Li fè pati de non m tou. Paske m byen renmen l e m ap still kontinye di m rele Perla, men ofisyèlman, m pa rele Perla. Epi Andèv la tou, Andèv se menm Fedna men alanvè. Se Fedna ki fè Andèf alanvè. Kòm yo di o feminen, non an F, mo an F yo, yo transfòme an VE, donk m jis mete VE ladan l, sa fin fè Andèv. Donk nou ka rele m jan nou vle, Fedna, Perla oubyen Andèv. Se jan nou vle l, jan nou santi l. Answit, mwen gen 27 an. Yap, m fèt an 92. M wè gen moun ki pè di laj yo, donk m pa konn kisa mwen. I don't care. M di laj mwen, m gen 27 an. Ok, m gon bebe ki gen 20 mwa kounya. Ya, m gon bebe ki gen 20 mwa, yon ti fi. Mwen marye, jan m sot di nou an. Mwen marye, answit m pap travay, men m al lekòl. Ya, m ap etidye kominikasyon sosyal nan inivèsite Pòtoprens. Answit, m renmen li. M renmen li anpil, m renmen gade tele. M renmen gade fim, pa tele an swa. M renmen gade fim, m renmen gade seri. Anfèt, m renmen tout bagay ki kiltirèl, tout bagay ki atistik. Menm nan tout bagay sa yo, se mizik m pi renmen. Lè m di w m renmen mizik, se pa kòmsi m renmen tande mizik, non. M renmen mizik menm. Sa vle di, lè m tande yon mizik, m toujou tyen aske de si m renmen l, ok? M toujou tyen aske pou m konn kiyès ki ekri l, kiyès ki pwodui l, sou ki albòm li sòti, nan ki ane, kwè, tout sa k vin dèyè mizik, tout sa k fè mizik li, ki fè pwodui fini an, m toujou renmen konnen l. Answit, donk m ekri bagay yo, laptop mwen devan m, donk sa k fè m leve je m anlè. M pa renmen fè nouvèl. Paske m se yon moun ki, kòman yo rele bagay sa? Ki gen ipè anpati, sa vle di ki pran tout emosyon moun nan antouraj li santi a 100 pou 100, mete l sou do l. Donk, yon moun, kòmsi, si w vin eksplike m yon bagay ki rive w la, m gentan santi se mwen l rive, m santi menm doulè a, m santi menm bagay yo, kòmsi se mwen menm li rive egzakteman. E lè konsa, li pa bon pou mwen. Sa vle di m fè twa ka tan nan vi m, m pa alèz, m pa byen. Paske w ap toujou jwenn moun vin rakonte w pwoblèm, w ap toujou jwenn sou wout ou bagay k ap pase ki pa fò byen. Donk pou sela, m evite fè nouvèl paske rarman nan nouvèl pou jwenn kòmsi yon bòn nouvèl vrèman. Ok, so sitou nan. nan moman sa yo la. M just pa tande radyo, m pa gad tele. Non, m pa li jounal, anyen. Si nouvèl la vin jwenn mwen, ok? Si l vin jwenn mwen, ok, m ap pran l. Men mwen menm ki pou al chèche aktyalite, ki pou al chèche sa k ap pase, no, m pa bezwen konnen. M vrèman pa bezwen konnen. Epi m te viv anpil bagay tou nan an 2004 ki fè kòmsi m pa ka tande kote bal ap tire, sa vle di, men m konnen bal la ap tire kote a, sa ban m pwoblèm. M pa bezwen tou pou m tande l ap tire ou di mwens. Bon, se an Ayiti menm, m ap toujou tande l, men m evite sa otan ke posib. M renmen manje zong, men se pa tout lè non, se lè m strese. Pa egzanp, lè m pral konpoze, m pa gen zong, m pa ka met fo zong, m pa, paske m sot fè egzamen an, menm si m alèz nan kou a, men depi m strese, nan nenpòt sitiyasyon strès m ye a, m manje zong mwen. Si m gentan fin manje zong mwen nèt, sa vle di pa gen anyen pou m manje ladan l ankò. Fò m jwenn yon bagay dous pou m manje. Donk sa vin fè makwo avèk sik. Sa vin fè m konn achte 50 goud sirèt, 75 goud sirèt pou m lage nan valiz mwen. Pou m toujou gen bagay dous pou mwen, sa vle di a nenpòt moman m anvi manje bagay dous la. Se tankou yon sigarèt, kòmsi lè moun nan ap achte sigarèt pou l fimen, li pa achte yon grenn sigarèt. L achte yon pòch, de pòch, epi chak de tanzantan li pase l pou mwen, enben sa e mwen menm. E le pire, m pa souse sirèt yo non, m just pran l kraze, just pran l kraze. Sa vle di m konn manje 10 sirèt nan mwens ke yon minit. Lè m strese, lè m strese anpil. Ok, answit, yo mete m deyò yon fwa. Yo mete m deyò yon fwa lekòl. E pa paske m te goumen ni m pa t pase. E se sèl lè, bon mwen, wi, yo pa janm kòmsi menm deyò yo nan klas, yo pa mete m fasil. Paske m se yon moun ki pa renmen pale, ki toujou dousman, e ke m toujou respekte pwofesè. Wi. Donk yo pa, menm nan klas yo pa mete m deyò fasil. Men, m tèlman se yon moun ki franch, kòmsi ki pa ka bere moun, ki pa ka, kòman m ta di sa, ki pa ka bwose pawòl, epi nan gran gèl mwen, m vin lekòl, yo di m, m pa lekòl la ankò, so bye bye. M gen pou m eksplike nou istwa sa nan lòt videyo, so ret branche, bay videyo sa yon ti like, epi abòne a chanèl la pou pa rate lòt videyo yo. Ok? Answit, m gen 2 konkou bote deja. Lè sa m te timoun, èske m te timoun? M te gen 15 an? Non, m te gen plis. 16 an. M te gen, premye konkou m te genyen an, m te gen 14 an. Lè sa m te mens, m te trè trè mens. M pa t gwo konsa, anfèt, m gwo konsa yon sèl kou. Donk, m annik fin fè, m pa t piti tou non, m te plen, men m annik fin fè bebe epi. Men mwen, men te gen yon epòk m te mens. Donk, epi m te renmen jan de bagay sa yo, kòmsi konkou bote, konkou talan, tou sa. Epi m te arive genyen 2 ladan yo, Miss Chokola epi Miss, kòman Miss sa te rele ankò? Lekòl wi, Élie Dubois. Kòman Miss Élie Dubois te rele ankò? Bon, m pa sonje. M pè fredi. M pè fredi, sa vle di m pa ka fè plis ke 2 zèdtan nan yon è kondisyone. Si m fè, pa egzanp, si m antre nan makèt la la, m pral kouri sou 2 zèdtan, 3 zèdtan, ah, fò m kouri sòti. Sòti deyò, m pran lè cho. Apre sa, pou m tounen antre ankò. Paske m pè fredi anpil. M menm konn ap benyen, epi yon ti kouran dè pase nan douch la. Oh my God, chèche pou yo vin chèche m nan douch la. M ret ap rele anmwe, m frèt, m ap tranble, anmwey, vin pran m, vin pran m, vin pran m. Ya, m pè fredi. Donk, peyi tankou Risi, Kanada, Swis, an ivè m pa t ap ka rete la menm. Menm nan lòt sezon yo, m pa kwè m t ap ka rete, vwa an ivè. Ok, donk lè m ap fè pwojè vwayaj, m just pa met peyi sa yo ladan paske m p ap ka rete. M p ap ka rete. Epi m pè lanmè. Epi m konnen m fèt, m pral nan lanmè. M antre nan dlo a, men, mwen bagay m pè konsa, m pè, m pè, m pè grand etandi, m pè kòmsi gwo espas, kòmsi, ooh, franchman, m pa konn kòman moun fè fè surf, jan de bagay sa yo, plonje sou-marin, oh my God, pa pou mwen, vrèman pa pou mwen. Answit, lòt bagay ankò, Lè m grangou m pale anpil. Ya, e lè m grangou m pale anpil, pa lè vant mwen plen. Kontrèman avèk majorite moun. Ya, lè m grangou m pale anpil, kòmsi, dayè, anfèt, nòmalman, m pa yon moun ki renmen pale, kòmsi ki, depi w chita la ansanm avè m, m ap kòmanse pale, m p ap bouke, non. M pale lè m, sof si bon bon zanmi m, m gen dwa fè yon jounen ap pale avè w, men m pa yon moun ki renmen pale. Pa kont, lè m grangou, m gen tandans a pale anpil, m pale tout koze, m chante, fò m pale. Ale di fò. Depi m grangou, fò m tande vwa m, ale fò m pale, fò m chante, fò m fè yon bagay kanmenm, aprè sa pou m di wouch. M konn sa k fè m ap pale anpil konsa. Ok, donk sa se yon ti defo m genyen, depi m grangou m pale anpil. Answit, yon lòt bagay ankò, m toujou panse tout moun bon moun. Aprè sa, se lè m pran m konnen. Tankou moun yo di se kou w pran w konnen. M toujou panse tout moun bon moun, epi tout moun franch, tout moun sensè. M pa konnen, m gen du mal lè m wè moun nan o premye abò pou m gentan panse mal de li, pou m gentan panse li ipokrit, li bagay, non. Ale di se lè m pran nan kou a, m wè ki moun moun nan ye, epi m di kèt, m te sipoze wè sa dès le début, poukisa tout tèl bagay te fèt konsa, epi tèl bagay pa t fèt konsa, bagay sa yo. Ok, donk, m pa konn, se petèt yon sètèn nayivte m genyen, petèt, oubyen se paske jan m ye a, m panse tout moun konsa, donk m se yon moun ki sensè, ki franch, ki, m pa di m pi pafè non, m pafè non, but m panse jan m ye a tout moun konsa e ke, epi sa, nan konsa malè toujou rive m. Answit, m pa renmen moun ki kwense. Lè m di kwense a, se pa kòmsi moun ki pa pè pale de sèks oubyen de jan de bagay sa. Non, non. Kwense, moun ki kwense, kòmsi ki pa kwense menm, kòmsi nan nenpòt bagay la, nan nenpòt bagay, ki pa gen de zide byen arete sou chak bagay, epi ki pa pran pawòl lòt moun, ki pa pran pwendvi lòt moun. M pa renmen moun konsa. M renmen moun ki trè ouvè a tou, kòmsi ki toujou prèt pou l dekouvri lòt bagay, pou l aprann lòt bagay. Ok? So, m renmen moun ki, kòmsi kou w wè l, ou wè se yon moun ki p ap jije w si w di tèl bagay oubyen ki p ap kouri panse yon lòt bagay. Fèt, e pa, gon lòt mo m te ka itilize pou m di sa, wi. Anfèt, moun ki pa ipokrit, non. Anfèt, m espere nou konprann. Moun ki trè, m renmen moun ki ouvè, m pa renmen moun ki kwense. Ok, lòt bagay ankò. M gade, ou konnen laptop la devan m, fò m gade. M pa renmen. Non, fwa sa se renmen. M renmen Beyoncé. Anfèt, m pa jan de moun kòmsi ki, m pa yon gwoupi pou nenpòt moun li ye a, whatever moun li ye a, menm pou tèt mwen m gen enpresyon m pa yon gwoupi. Oh men si m se yon gwoupi pou tèt mwen. M renmen tèt mwen, m prè pou m sèvi, wè, pou tèt mwen. Ok, but m pa moun kòmsi ki vwe yon adorasyon avèk nenpòt ki atis li a. But Beyoncé, c'est une autre affaire. M renmen Beyoncé, m renmen moun li ye a an swa, byen ke gen de lè l konn fè ti pès. M pa twò apresye, men an bon fanatik, sa pa anpeche m renmen l, e ke m renmen mizik li, m renmen sa l ap fè. Anfèt, sa m pi renmen nan li, se kòmsi jan li panse bagay yo, jan l reflechi bagay yo, epi li gon respè, li gon admirasyon, li enspire tout moun k ap gade l, tout moun k ap swiv li, oh, franchman. Byen ke gen anpil moun k ap di se yon diva li ye, sa vle di se yon moun ki, kòman m ta di sa? Ki santi l siperyè a lòt moun, ki yon jan, anfèt, yon diva, yon zuzu, yon konas, jan yo konn di a, but, sa pa gade m, m renmen l. M renmen l e m renmen tout sa l fè, tout sa l ye, tout sa k bò kote l, tout sa k li renmen, tout sa k avèk, tout sa ki gen rapò a Beyoncé. M renmen l. Anfèt, dènye bagay, m panse l rive 17 wi. Ya, m ret yon sèl bagay. M renmen masturbasyon. Oh, m pa t ap ka vin la san m pa di sa, ok? So, m renmen sa. Se pa ke m renmen sa pou sansasyon sa ban mwen an non. Anfèt, pou sa tou. Nan se m renmen sa, m fè sa souvan. M kontan, m fè sa. M fache, m fè sa. M tris, m fè sa. M pa ka dòmi. Anfèt, pa ka dòmi an, m se yon moun ki ensomnyak. Sa vle di, se pa ke m pa dòmi ditou non, men gon pati nan nwit lan, m mèt fè sa m vle pou m dòmi, m pap ka dòmi. E lè m wè sa, lè m wè l konn pral jou, m pa dòmi, e ou konnen depi w pa dòmi nan nwit, jounen w ap difisil pou l byen pase. Donk, m konnen m ap jis mastibe tèt mwen epi m ap dòmi san redi. Ok, donk se yon bagay m renmen, se yon bagay m fè souvan. Epi, m panse se tou. Donk, nan yon lòt videyo, m gen enpresyon m ap jwenn lòt toujou. Donk, m espere m ap fè yon lòt lis. Paske li bon ke nou konnen moun ki anfas nou an byen. Kòmsi lè m ap fè ti videyo m yo, gen de bagay nou konnen deja, m pa bezwen di yo. Ok, so m espere nou te enjoy ti videyo a e ke m te pran anpil plezi pou m fè l, m pa kache di nou, e ke m espere nou te pran anpil plezi tou pou nou gade l. Si wi, pa ezite ba l yon like epi pataje l, envite lòt moun vin sou chanèl la. Paske nou wè chanèl la ap grandi epi m kontan, mèsi anpil, mèsi anpil, anpil, m vrèman kontan ke chanèl la ap grandi. Donk sa fè m plezi. Si w poko abòne, pa bliye fè sa. E ou menm ki abòne deja, mèsi anpil, anpil, anpil. So, bye bye, à la semaine prochaine pou yon lòt ti videyo.